This is Gabrielle Laurel, founder and executive director of Sonje Ayiti. It's a pleasure for us to launch this summer the Positive Periods funded by Steve Sandrod Foundation. And this is a vital program where we have 20 girls since July 14 started to learn how to make the menstrual reusable pads, and that's they are learning new skills, enjoy to sew and really provide the pads for other students as school starts as of September 6th. They are having so much fun learning. The program is vital because it helps female students to increase performance. And we have seen so many of them missing days out of class every month just because they don't have fund to buy pads and they don't really have all the resources. But this pad, reusable pads, will help them to have access to sanitary reusable pads, and they will also increase performance at school. And that's also a way for them to pay forward. They will distribute to other children. And what I see, I see them, we have our nurses are making the modules to, when we go do the distribution as of September of this year, they will also have tools, not just the pads, but also educational session, so they can learn about sexual health. They will also learn about hygiene during the menstrual cycle and so many others. I mean, we have a big dilemma in our area where we have a lot of premature kids being pregnant, and we will use this opportunity as well to tell them about positive sex, when to do and when not, what to do and what not to do. So this opportunity will help them to empower other young girls just like them to be more responsible, to stay in school and prosper in an area like Haiti where opportunities are very limited. I thank the Synod Foundation for this opportunity, and we really would like to do more, and our goal is to, for the first year, to at least provide pads for more than 1,000 other girls. And hopefully that does not stay only for girls, but other women struggling just like the girls at our Sima School of Hope. Thank you. Depi 14 jiyè 2021, m ede timoun yo ap avanse, yo gen ti nosyon nan kouti kounye a la, ki pa t konn anyen nan kouti menm. Mwen prezante yo materyèl, tout materyèl y ap bezwen, tout tisi non yo, poukisa tèl tisi, tèl tisi, e ke m avanse avèk yo nan papye. Yo te fè kèlke jou ap travay nan papye, epi yo te kòmanse debite, pa t ka lanse nan tisi an, yo te kòmanse debite nan papye, e ke n ap avanse avèk timoun yo. E ke m la avèk yo chak jou, 3 fwa pa semèn, lendi, madi, mèkredi, ke timoun yo ap avanse trè byen, e ke yo vrèman entèlijan, yo gen talan. Il est vrai ke yo pa t konn anyen nan kouti deja, men jan ke y ap avanse, jan ke y ap lanse, yo menm la santi motivasyon. Premye jou a, m te ba yo, m te motive yo. M te di, men poukisa nou vini la, men kisa n ap bezwen. Dayè, epi se yon gwoup fi. Sa ke nou pral fè a, se pou gwoup fi. Se sèvyèt pou yo konnen enpòtans, se konnen poukisa ou bezwen sèvyèt la tou. E se sa m ap remèsye Synod Fondation ki te aksepte bourade pwojè sa. Yo konnen y ap bezwen tou, yo plis motive. Yo motive anpil e n ap avanse, n ap travay. Mwen rele Kado Francia, mwen lekòl École Communautaire de l'Espoir de Sima, mwen pral fè uityèm ane. M santi m vrèman kontan ke pwogram lekòl la fè ke i mete m ladan, ke aprann fè sèvyèt kotèks pou m mete, ke lè m gen règ, menm si m pa gen kòb, ke m pran l, ke m lave, lè m fini pou m remete l ankò.